Bonjou, bonswa tout moun. Sa depan de lè ou chwazi gade videyo sa. Videyo sa, se yon videyo konsènan dozaj. Se yon videyo ki trè enpòtan. Ou menm ki enterese nan masonri, donk l ap vrèman itil ou. Videyo sa konsènan dozaj, li vrèman, vrèman pratik. Ou menm ki konn itilize bokit, bwouwèt pou kapab fè dozaj ou yo. Se poutèt sa, m ap mande w byen gade videyo sa, silteplè, e tanpri abòne si w te wè l itil ou. N ap kòmanse. Nan yon dozaj, premye bagay ki enpòtan, se konnen ki kantite siman ke w ap mete. Kantite siman ke w ap mete an, yo eksprime l, yo reprezante l, padon, pa la lettre Q. La lettre Q li menm, li varye selon beton ke ou vle fè a. Pa egzanp, si ou vle fè yon beton pou kapab kouvri dal, pou kapab koule poto, pou kapab fè chenaj enferyè, entèmedyè epi siperyè, donk dozaj sa oubyen Q, l ap varye antre 300 e 350 kilogram pa mèt kib. Si w ap fè jis yon beton, yon beton de pwòprete, anvan ou mete amati ou yo, sa vle di fè yo ke ou pral itilize an. Donk Q li menm, li ap sèlman kapab nan 150 kilogram pa mèt kib. Si se jis yon mòtye ke w ap fè pou kapab poze blòk, pa egzanp, Q, li menm, li kapab varye antre 200 e 250 kilogram pa mèt kib. Kounye a, ou kapab byen tande tout sa mwen di w yo, men ou poko wè itilite yo. Kounye a, sa ke ou bezwen konprann. Lè ou wè Q, pa egzanp, lè nou te di Q, li varye ant 300 a 350 kilogram pa mèt kib, nou pral bezwen konnen ki kantite siman ou pral mete nan dozaj sa a. Pou w kapab konprann sa ki ekri la a, m ap eksplike w li byen klè. Lè yo di Q li varye ant 300 a 350 kilogram pa mèt kib, kantite beton ou gen pou fè a, li ap yon mèt kib. Men kounye a, kantite siman ke w ap mete nan beton ke w gen pou fè a, se li menm ou pral chèche. Kijan w pral chèche l? Si w chwazi 300, men kisa w ap fè. W ap pran se 300, w ap divize l pa 42,5. Ki kote nou jwenn 42,5? 42,5 lan, se pwa yon sak siman. Yon sak siman li peze 42,5 kilogram. Donk lè ou fè divizyon sa, 300 divize pa 42,5, ok? Donk rezilta a, lè sa a, w ap jwenn kantite siman ke ou pral mete a. Ok? Donk, se rezilta sa a k ap ba w kantite siman ke w pral itilize nan beton an. Bon, n ap kontinye. Pou moun ki panse mwen pral fè divizyon 300 divize pa 42,5 lan pou yo la sou tablo a, mwen vrèman dezole pou nou. Paske mwen pa la pou mwen aprann nou fè divizyon a vigil, pa vre? Donk mwen vrèman dezole. Mwen menm, mwen sot fè ti divizyon m apa sou yon kalkilatris, epi rezilta a se 7,05. Donk nou konsidere 7 la. Donk konsa, nou konnen pou 1 mèt kib beton, nou bezwen 7 sak siman. Donk sa se yon enfòmasyon ki vrèman enpòtan ke nou genyen la. Kisa enfòmasyon sa ap ede nou jwenn? Enfòmasyon sa ap ede nou, pral ede nou jwenn kantite bokit. Pou nou kapab jwenn kantite bokit lan, nou bezwen konnen yon bokit egal a 0,02 mèt kib. Donk, pou nou kapab genyen 1 mèt kib, nou bezwen 50, 50 fwa sa. 50 fwa 0,02 mèt kib. Donk, se 50 bokit k ap ban nou 1 mèt kib. Ebyen, piske nou konnen 50 bokit ap ban nou 1 mèt kib, nou kapab jwenn ki kantite bokit pou yon sak siman. Lè sa a, nou fè se 50 divize pa 7. Donk, 50 divize pa 7, sa li fasil. M ap fè l pou nou. Nou fè 7 fwa 7, 49, 2 50 rete 1. Donk la, nou wè li sansibleman egal a 7 ankò. Sa vle di kounye a 7 bokit. Oke, n ap fè yon ti rezime kounye a. Kounye a, pou yon sak siman, nou bezwen 7 bokit. Oke? Ebyen, 7 bokit sa kounye a, nou bezwen konnen ki kantite gravye, ki kantite sab y ap genyen. Donk, sa ki enpòtan kounye a pou nou konnen, nan yon beton, sa ki dwe plis ladan l se gravye. Se pa sab. Si w wè yon kote yo mete plis sab nan yon beton, se si se paske beton sa ke y ap koule an, yo p ap krepi l oubyen yo p ap randwi l. Yo vle pou l koule swa, se sa k fè yo mete plis sab ke gravye. Men nòmalman, lè w bezwen plis sekirite nan beton an, se plis gravye, mwens sab. Ebyen, se sa k fè, lè nou genyen 7 bokit, eskize m, lè nou genyen 7 bokit, ebyen, konbyen gravye? Gravye a siperyè, nou di 4. Konbyen sab? N ap di 3. La nou gentan gen 7 bokit lan. Ebyen, plis yon sak siman. Men dozaj la. Donk, sa se dozaj avèk bokit. Donk, si nou bezwen koule yon beton, yon beton kote Q egal a 300 kilogram pa mèt kib, enben dozaj lan se 4 bokit gravye, 3 bokit sab epi yon bokit siman. Si nou bezwen fè l kounye a avèk bwouwèt, nou bezwen itilize ti bwouwèt. Ti bwouwèt yo, yo menm, yo kenbe 60, yo menm yo kenbe 60 lit. 60 lit. Ki sansibleman egal a 3 bokit. Ok? Donk, e nou di ti bwouwèt lan egal a 60 lit, li kenbe 60 lit, ki sansibleman egal a 3 bokit. Ebyen, si n ap chanje dozaj sa pa bwouwèt, kounye a la nou te genyen 4, nou te genyen 4 bokit gravye. Ebyen, n ap pran yon bwouwèt, yon bwouwèt gravye plis yon bokit. Yon bwouwèt gravye plis yon bokit, plis yon bwouwèt sab, epi plis yon sak siman, epi men dozaj la. Donk, pou bwouwèt, sonje, se bwouwèt ki kenbe 60 lit. Se pa gwo gwo bwouwèt yo ke yo itilize nan masonri. Donk, w ap bezwen yon bwouwèt plis yon bokit, sa k ap egal a 4 bokit lan, plis yon bwouwèt sab, epi plis yon sak siman. Sa se pou dozaj beton ame a 300 Q. Sa vle di 300 kilogram pa mèt kib. Kounye a, videyo sa a, l ap itil ou nan nenpòt dozaj ke w bezwen fè. Premyeman, w ap bezwen konnen kisa w pral fè. Èske se yon beton de estrikti? Yon beton de estrikti, sa vle di k ap gen fè ladan l, oubyen yon beton ame. Lè sa w ap konnen ke se swa w chwazi 300 oubyen w chwazi 350. Èske se yon beton de pwopwete? Lè sa w konnen Q l ap antre 100 e 150. Beton sa, li p ap gen fè, li pa pral kouvri fè. Oubyen, èske se jis yon mòtye ke w ap fè? Lè sa ou konnen ke Q l ap varye antre 200 e 250. Donk konsa, depi w konnen ki kantite Q an ye, ou pral chèche konnen ki kantite siman k ap ladan l, e w ap swiv lòt demach yo pou w kapab konnen ki kantite bokit, epi ki kantite gravye oubyen ki kantite sab.